Osi biza ke sa ta ka parèt, la mwen Lasalin. E. E m pa konnen ou menm ki Lasalin ou konnen. Petèt ou menm Lasalin ou konnen an, oubyen Lasalin yo toujou ap montre w la, oubyen ou toujou tande y ap pale de li an, se Lasalin kote se lamizè k ap renye. Se Lasalin kote se moun k ap dòmi nan ti kay tòl, anba tant, anba prela jiskaprezan. Se Lasalin kote yo di nou se nèg ak zam k ap fè lalwa. Ebyen, kote mwen ye la a, se Lasalin ki se yon ti paradi nan vil Jakmèl. Vini m al moutre nou. Gen de bagay, e fòk se pa di yo di nou sèlman, men fòk nou wè l ak de nawè nou. Vini m al moutre nou tout mèvèy ki genyen la nan Lasalin. An pasan, si w poko abòne, pwofite fè sa depi kounya, paske se youn nan mwayen ou kapab fè kè nou kontinye bat. E youn nan bagay mwen renmen la, se ke la se on ti kote apa, se on ti kwen apa. Se yon kote anpil moun soti toupatou vin enjoy yo, vini detann yo, paske nou konnen depi summer a rive, se chalè. M pa konnen ou menm kote ou ye a, nan ki nivo w ap viv chalè a, men m p ap ba nou manti, isit la, m pa konn a ki degre li ye, men sèl sa m konnen li vrèman anraje. Pandan mwen sou plaj la, mwen achte yon ti bannann avèk yon ti zòrèy. E jan n ap gade a la, pla sa li koute m 150 dola. 150 dola ki se 750 goud. M pa konnen ou menm nan zòn kote w ye a, konbyen ou t ap peye yon pla konsa. Men isit la nan Lasalin, mwen peye pla sa 750 goud oubyen 150 dola ayisyen. Mwen pral gade kounya kòman bannann nan ye. So, menm si gen fouchèt, mwen m se yon moun ki gate, e mwen manje a men. Nou pa bezwen enkyete nou, men an te gentan lave. Donk tout bagay sou kontwòl. Ok. Bon, premye remak mwen fè, bannann nan li pa mal non. Men sèlman li manke sèl. M p ap ka twò pale, m p ap ka twò pale bannann nan. Paske machann nan chita kote m nan moman an. M panse n ap konprann sa. Youn nan bagay mwen renmen Lasalin, se paske lè w vin Lasalin, ou kontre avèk yon pakèt, yon pakèt bèl, bèl, bèl bagay ou pa ta panse. Avèk mwen kounya, yon vwa ekstraòdinè, yon atis ki li menm deja ap fè chimen l kòmsadwa oubyen byen drèt. E kòman w rele atis la? Non pa m se Senfort Sankara. Senfort Sankara. Senfort pral chame nou avèk yon mòso. M konnen n ap renmen l. Senfort, ki mizik ou pral chante pou piblik la la? E bam. E bam. Ebyen, avèk nou, Senfort. Mwen, m ap kite nou avèk Senfort ki pral vrèman, vrèman, vrèman satiyèt zòrèy nou. Gardien Nova, les cheveux en pagaille, comme une boule au vent qui me tend, qui me tord, et paraît que c'est tard. Tout à coup me voilà, les jambes fébriles, qu'elle est grande pour moi, cette salle imposante, autour devient fragile. Eh ben, eh ben, dans la poitrine, M sot goute bannann nan, e mwen di nou kisa m wè. Kounye a la, mwen prale egzakteman nan vyann nan pou m wè kòman sa ye. Vyann nan li, vyann nan oke. Vyann nan oke. Pa gen repwòch. Men sof ke jan m di nou an, se bannann nan sèlman ki just manke yon ti sèl, men ki pa grav. Paske gen moun ki pa konsome twòp sèl. Nou konprann? Bon, se konsa anbyans lan ye la nan Lasalin. Vwala, e sa m sot di nou an, ebyen nou sot wè l, nou te nan pye verite a, atis la li menm li sot vrèman satiyèt zòrèy nou. Atis la ki li menm nan moman an la ap patisipe nan yon konkou. Bay yon ti enfòmasyon de konkou a e kòman moun yo kapab sipòte w. E konkou la ap fèt Jakmèl, e connu sous le nom de Avec les Stars, nan vil Jakmèl la menm, sou stand ofisyèl la nan Mazmòd lan. Vwala, nou tande, ebyen, pa neglije, pa neglije kontakte atis la pou tout sipò nou kapab ba li. Kounye a, si yo bezwen w, sou kisa yo kapab jwenn ou? Èske gen yon nimewo, èske gen yon paj Facebook, etsetera? Ou kapab pataje avèk nou. Wi, si toutfwa moun nan ta bezwen nimewo m pou l ta konn kijan l ap fè sipòte m, ou ka toujou tyeke m sou 31 41 97 61. M konte sou prezans nou, si toutfwa nou ta renmen sipòte m sou paj YouTube lan, nou ka toujou tape Performance Sankara nan Avec les Stars. Vwala. Jan nou tande l la, ebyen, atis la li sot satiyèt zòrèy nou. Mwen espere nou pral vrèman, vrèman montre atis la kòman nou te apresye sa l sot fè a nan fason pa nou. Lasalin yo toujou ap di nou an, se Lasalin ki genyen pil fatra, se Lasalin kote moun ap dòmi anba tant, anba prela, eksetera. Se Lasalin kote se nèg ak zam k ap fè lalwa. Men, yo pa di nou tou si nan Jakmèl gen yon Lasalin ki se yon paradi. Ann gade avèk mwen. Waw! Gad yon vi! E m panse Ayiti sa, li enpòtan pou nou konnen l. Li pa sèlman, se pa sèlman rete ap vann kote negatif yo, men kote pozitif yo, fòk nou tou pou nou di Ayiti se bèl lanmè, Ayiti se bèl solèy la, Ayiti se bèl tèt mòn yo, Ayiti se pye kokoye yo, Ayiti se tout richès nou genyen nan sousòl nou yo. Jan nou sot gade l la, mwen sot manje yon bèl pla fritay, bannann, vyann, etc. Kounye a, imajine nou ki bwason k nan men m la. M panse se yon bwason tout Ayisyen konnen. Se yon bwason m panse tout Ayisyen bwè. E m pa konnen, gen anpil moun ki rele l gran manjè, asireman ou gentan wè de kisa m ap pale. Ebyen vwala, apre m sot manje fritay, ebyen m pral desann yon boutèy gran manjè oubyen yon kola kouwòn. E bon, èske se boutèy sa yo rele gran manjè a? Paske kouwòn te gen yon vèsyon an boutèy, bagay kristal, epi tou vin gen sa an plastik. M pa konnen èske sa li menm li toujou rele gran manjè. Èske se paske l nan boutèy kristal la ki fè yo rele l gran manjè oubyen èske se paske l kouwòn menm ki fè yo rele l gran manjè? Antouka m pa konnen, si w konn repons lan, wa kite l pou mwen nan yon kòmantè. Antouka, kanta pou mwen menm, m pral byen desann yon kola kouwòn. Anben, ann ale, m pa ka desann kola kouwòn nan la. Kola kouwòn nan, fòk mwen desann li bò lanmè a. Hein, ann ale! Pandan m pral kòmanse videyo a, gen yon demwazèl k ap pase. Ou mèt vini. Eskize m wi, ou ka vin ba l silvouplè. Vwala, Men yon demwazèl mwen wè ki vin benyen. Sa ki atire atansyon m lakay li se koulè l. On bèl blak. Waw! M konn toujou tande y ap di moun bèl, moun nwa bèl, men men yon echantiyon. Donk lè n ap pale de moun nwa ki bèl, nou kapab pran demwazèl sa kòm echantiyon. Kòman w rele? Emmanuela. Emmanuela? Ok, ou gen abitid vini bò isi an? Wi. Souvan? Isi a se kay ou? Ou pa ret lwen isi a? Kote w abite la? Rue Saint Charles. Rue Saint Charles. Ok. Ou vin enjoy ou la, ou vin benyen la? Ou vin desann chalè a? Yeah, paske la fè m plezi. La fè w plezi anpil? Ok. Emmanuela, m pral oze mande w yon bagay. M pral oze mande w yon bagay. Nòmalman, yo toujou di kò moun se pou yo. Donk, yo ka fè sa yo vle avèk li. Bagay, èske w konprann sa m ap di w la? Kò w se pou ou, ou ka leve yon bon maten, ou deside, ou di, bon, mwen, m pa vle nwa ankò. Ou chanje koulè. Èske w la? Mwen menm sèvis m t ap mande w la, sa m oubyen sa m ap mande w la, silvouplè Emmanuela, kèlkeswa nan nivo m pa konnen tèt ou ta pati a, rete ak ti koulè sa, tande. Li fè w byen anpil. Wi, m te kontan wè w Emmanuela. Men w pa mande m kòman m rele non. M se Ronel Joseph. M kontan rankontre w Emmanuela. On lòt fwa? A ben ok. Ok. Waw! Sa ki atire atansyon m lakay li, jan m sot di an, se koulè l. Emmanuela gen yon bèl nwa sou li. Waw! Se vrèman. W ap vole? Ah. Bon, e jan n te konnen l deja, e mwen sot byen manje, en. Kounye a m pral kage yon bèl kola kouwòn. E m vle nou konnen tou kouwòn pa peye m pou piblisite a. Men m renmen kouwòn e m pran plezi nan bwè kola kouwòn. Donk m te di poukwa pa fò m chache yon kola kouwòn pou m bwè. En? Kòman yon moun fè pa... Ah. Waw. Ay. Se tout anbyans sa yo mwen pran nan Lasalin la. Donk, lè m di nou Lasalin se yon paradi, se vrèman yon paradi. Gade m sot kontre yon bèl zanj nwa. M sot kontre yon bèl zanj nwa nan paradi Lasalin ki nan Jakmèl la. So, Lasalin oubyen Ayiti, li pa sèlman vye imaj yo. Men Ayiti se bèl fanm nwa sa yo tou. Ayiti se bèl fanm ayisyèn nou yo. Hein? Se sa m ap di nou an wi. M panse li vrèman enpòtan pou mesyedam ki ak kamera nan men yo jounen jodi an, mesyedam ki gen medya yo jounen jodi an, pou yo montre lemond Ayiti sa nou genyen jodi an. M te kontan wè lè Jojo avèk Bovann te vin Ayiti, kòman yo t ap vann Ayiti. M te kontan wè sa. E youn nan bagay m te kontan wè tou, m te kontan wè jan nou te pran plezi nan sa, lè y ap pale byen de peyi nou. Ebyen, Bovann avèk Jojo, yo menm, yo te de pasaj ann Ayiti, y ale, men richès yo toujou la. Donk, li enpòtan pou nou menm Ayisyen, nou toujou ap pataje yo, pou nou montre lemond tout richès Ayiti genyen. Li enpòtan tou pou nou toujou pataje kontni yon seri de Ayisyen k ap vann yon seri de bèl imaj sou Ayiti. Ou ka ale, lè w ap gade Abed Jirel Univers, w ap gade sa l ap pwodui, se pou Ayiti. E l t ap fè l avan menm Bovann avèk Jojo te vini Ayiti. Mesye sa ki rele Abed la, li fòme plizyè jèn nan kreyasyon kontni. Jodi an, si w gen Mister Toussaint, se pwodui Abed. Gon bann lòt, on bann lòt jèn toujou, Mister Roger, gon bann, on bann lòt. E mwen menm, e m sonje m kontre avèk Abed nan yon kan, e nan yon vizit Fanm Oze t ap fè Kan Peren, e se la m ta pral kontre avèk Abed, e se la tou Abed ta pral aprann mwen men ki sa k rele kreyasyon kontni, men ki sa m ka fè avèk li, e men kòman pou m itilize rezo yo pou m vrèman fè enpak. La, nou Lasalin, yon paradi nan Jakmèl. Wi. An atandan, oubyen antretan, poz kola kouwòn. Se jan ou sot gade a, m te vrèman, vrèman nan yon anbyans tèt chaje Lasalin. E se tout sa yo ki gen nan Lasalin Jakmèl la. Ou pa ka vin Lasalin pou w pa pase yon bon moman. Mwen, m sot pase yon moman ekstra, ekstraòdinè. M panse sa m sot viv la, ou menm k ap gade dèyè ekran w la, ou t ap renmen viv yon moman konsa. Ebyen, vini Lasalin, vini Lasalin, w ap ka pase yon bon moman konsa, yon moman sanparèy. Se te avèk ou, Ronel Joseph, n ap kwaze nan yon lòt videyo. An pasan, si w poko abòne, pwofite fè sa depi kounya, paske se youn nan mwayen pou w kapab fè kè nou kontinye bat. Tchaw!